Konbyen fwa peyi lòk bay rezilta? Di mwen non, èske kraze brize se li menm ki solisyon pwoblèm nan? Yon peyi, 2 mwa lekòl, 3 mwa lòk. Fè m konprann si se medyokrite n ap fòme. Nou pa bezwen di l, men nou pwouve l, nou p ap fè edikasyon vre. Nou menm kòm jèn, peyi nou mete nou an reta. Nou gen vizyon, bèl rèv ak detèminasyon, men peyi n koz nou pa ka jwenn rezilta. Yo ret la y ap kritike timoun 2000, y ap di yo dis, y ap di yo dat. Nou menm kòm ansyen, di m ki tras ke nou te kite pou yo swiv, e ki dispozisyon nou pran pou yo ta respekte l. Peyi lòk koz sa k te rich ret rich, pandan ke nou menm n ap vin pi pòv, lamizè grangou ap maltrete n, ap fini avè n. Donk, yon peyi kote richès mal distribiye, li pa t ap lòt bagay ke sa n wè la. So, li t ap mye si nou repanse bagay yo. Jèn yo vle viv, tout moun vle viv, nou vle yon lòt Ayiti. Se pa mwen, se pa ou ki pral fè l, men se nou tout ansanm k ap fè linyon fè lafòs, epi n chanje peyi an, epi tout bagay nan plas yo, epi pou tout moun kapab fonksyone, pou timoun yo kapab al lekòl, pou tout moun kapab jwi lavi yo, pou pa gen pwoblèm sante, pou pa gen pwoblèm ensekirite. Ok? Peace.